tande konpè yo, li pa lòt ke Konpè Bòzò, and Papa Pouyo. A wi, mesaj nou yo tonbe, yo tonbe sou Créole Magazine, yo gaye sou Créole Magazine. Donk ou menm, vin a bokit, vin a kiyè pou vin ranmase bèl mesajri sou Créole Magazine. Sonje abòne nou sou YouTube, Créole Magazine. La pa lòt bagay, se www.creolemagazine.com. Nou tout vini, vin sipòte Konpè Bòzò and Popo Pouyo, se la mesajri a ye. Lè w sou Facebook tou, sonje klike Créole Magazine, fè jèm nan, fè jèm nan, fè jèm nan. Lè fini tou, ak konpè yo se yon kesyon de kalori pral boule. Konpè Bòzò, konsa la nou fè flay wi la. Nou soti krab. Nou soti krab wi. Jan nou entelijan yon bagay sa rive nou? Ah monchè, jan m entelijan. Nou entelijan? Se ansanm nou fè dil yo. Non, jan m entelijan, sa di, si m pa t akonpanye de ou, sa pa t ap rive. Paske w konnen mwen menm se yon nèg entelijan. Bon, ou pa janm fè yon kou san mwen. Tout kou reyisi yo se avè m ou fè yo, depi ou soti pou kont ou, se rate wi. Non men ou konnen, il n'y a pas, il n'y a pas un sans deux, il n'y a pas Popo pou yo, il n'y a pas Konpè Bòzò. Pa de Konpè Bòzò san Popo pou yo. M sezi Konpè Bòzò, m sezi. Gwosè flay sa n fè? Se lavi monchè. La pwochèn fwa, la pwochèn fwa n ap aranje nou. Kounye a la, se pou n chita yon kote, pou n reflechi, pou n revize estrateji an. Non, fò n bon nouvèl estrateji, paske mwen menm avè w fò n pale bagay konsa. Non monchè, entelijan nou ye, n pa ka fè kou manke. Sitiyasyon konplike, kawòs. Bon, kounye a fò n chache yon kote la pou n revize plan an wi. Fò n pale, monchè. Gon ti kote m konnen anba la, nou prale, pou n chita. Wi, paske fò n met tèt nou sou zèpòl nou. A monchè. Paske jan bagay la kounye a la, jan bagay la ye kounye a la, nou pa ka n ap fè flay. Si w wè depi n fè yon flay kounye a la, kounye a la nou fè yon dezyèm flay, nou fè yon twazyèm flay, nou tonbe nan flay, flay, flay wi. Depi w wè nou tonbe nan flay, flay, flay la, ou gen dwa wè la, n ap pran maklouklou kanmenm wi. Maklouklou? W ap gen anvan. E konn sa k pase? Si n pran maklouklou sa la, nan kesyon flay la, gen yon nèg bò lakay la, se avè plim poul. Depi se nèg li a pou n gen maklouklou, boule plim poul. Sa l ye? Enben w deja, ou bannann wi la. E nou k t ap fè flay la pou bon. Men sa ke m pa ka antann mwen avè w la. Ou konprann, toujou ap chèche yon fason pou denigre m. Men kousa w pa ka konprann nan konpè Bòzò. Toujou gen yon premye avan gen yon dezyèm. Sa vle di ke w ap gen maklouklou a anvan, e w plim poul la nan mouda w. Anvan, avan w rive sou mwen. Pa gen pwoblèm, depi y ap rive sou w kanmenm. Maklouklou, nou maklouklou an. Notre klouklou. Se pa sa klouklou, se pa maklouklou sèlman, notre klouklou. Antouka, konpè Bòzò, ann chache yon fason pou n al revize plan. Ann al dan yon kote pou n antann nou la pou n revize plan. Nou pa ka fè flay tout tan. Sa pa sexy Lili? Bon, ou wè se li menm w ap di konpè Bòzò, e pa sexy Lili, kòmsi w avèg nan je. Men sa l ap fè la konpè Bòzò, sa se nan lè lekòl li ye, sa l ap fè la? Kòman m fè konnen se nan lekòl, ou pa wè se nan lè lekòl li ye? O Bòzò, kòm paran timoun nan, se pou ale pou poze kesyon pou konn sa l ap fè la? Ou pa ka al mande l tou poze kesyon pou konnen sa l ap fè la? Men konpè Bòzò, m pa abitye avèk timoun nan, se ou menm ki pase nan timoun nan, kounye a si m al kote l la kounye a rele anmwe, zokiki nan dèyè m. Zokiki, e pa sa w ye vre? Lòt jou la, vwazin nan te kenbe w la, bagay yo bagay yon timoun piti w bagay, e pa sa w ye vre? Donk m kite bagay sa, m bon zouti a m bliye metye a monchè. Ou konn paran timoun nan, fò w al kote l pou konn sa l ap fè la. Ann ale pou n konn paran timoun nan o o. Bonjou sexy Lili. Bonjou sexy Lili. Bonjou sexy Lili. Bonjou konpè Bòzò. O, sa w ap fè la sexy Lili a lè sa a? Kòman sa m ap fè la? M chita konpè Bòzò. Enhen, enhen, ou chita w ap tann gason. Kòman m chita m ka tann gason? E pa yon frekan w te ye konpè Bòzò. Si papa m e pa t zanmi papa w li te, se mwen kwè sa m t ap di w la wi. Bon lè sa se pa lè lekòl li ye, sa w vle di la? A konpè Bòzò, lide m pa di m al lekòl jodi a. Lide w pa t dwe al lekòl jodi a? Enhen, men lide w ka di w konsa pou w ap ret tann gason, ala lide pa renmen w sa. A konpè Bòzò, lekòl pa bay kounya. An pasan konpè Bòzò, chak jou m wè w yon sèl abiman, ou resi chanje abiman papa. Enben w chanje abiman? E sa k fè w menm chak jou m kwaze avè w, ou chanje nèg la? M konprann ou wi. Penbèch! O! Konpè Bòzò, e pa yon frekan w te ye? Sexy Lili, mete men nan kòlèt mwen, met men, bat mwen, met men nan kòlèt mwen, Sexy Lili, met men nan kòlèt mwen, Sexy Lili. E m di sa menm wi. A, konpè Bòzò, lekòl pa bay kounya. Lekòl pa bay kounya? Ou tande sa timoun nan di lekòl pa bay. Se lekòl ki bay, de vèb se suiv, le second se met à l'infinitif et le premier se met à n'importe qui temps. Se lekòl ki bay, A plis B o kare est égal à A kare plis 2AB plis B kare, epi w di lekòl pa bay. Se lekòl ki bay, la doctrine de Monroe, Amérique aux Américains, mais pas aux Haïtiens, epi w di lekòl pa bay. Lè fini tou, se lekòl ki bay, degaje, pa peche. Popo pou yo? Èske w si se lekòl ki se sa lekòl bay degaje pa peche? Wi, m prèske si. Prèske si popo pou yo? Hein? E Sexy Lili, m ap di w sa trè byen, tande Sexy Lili. Gen yon pakèt moun la, ou konprann ti malere ki arive jwenn gwo pòs, ki arive okipe bèl bagay nan peyi a, ou konprann, k ap okipe gwo djòb, hein? Ti fanmi yo, paran yo, manman yo pa t menm posede menm yon mouch kòm byen, kòm bèt. Malgre sa, yo rive lwen. Se gras a lekòl, wi. Si se pa t lekòl, gen de seri de moun ki pa t ap menm espere pale nan sosyete, chita nan sosyete, en. Mwen, konpè Bòzò, m pran desizyon pou m chita sou ban lekòl jiskaske riyèl kou ti bouden m fè m mal. Epi, eskize m, eskize Lili. M ka poze w ti kesyon? Èske w konn benyen, Sexy Lili? Oh! Popo pou yo? Ah non, popo pou yo. Ou depase lè bann pou tonbe dan lè chèn. Ah non, popo pou yo. Mwen menm m konn sa m ap di. Se yon bagay m pral eseye esplike ti pitit la, m poze l kesyon an. Vas-y, vas-y. L ap konprann mwen kesyon an. Vas-y. Bon, tankou ni ou menm ni konpè Bòzò, se dega n vin manke m la? Se pa dega, Sexy Lili. M poze w kesyon, reponn mwen se yon bagay m ap tante esplike w. Wi, m konn benyen. Sexy Lili, èske lè w benyen Sexy Lili, ou benyen paske w konnen w pral sòti? Non, m benyen kèlkeswa lè an, pe enpòt ke m p ap sòti. Ebyen se menm jan an Sexy Lili, se menm jan an. Lè yon moun al lekòl, ou pa al lekòl paske w konnen w pral jwenn yon djòb. W al lekòl paske se yon bezwen vital ke l ye. Se lekòl la k ap ede w fòme tèt ou. Ou konprann, lè w parèt devan nan lasosyete, w ap se yon moun ki byen fòme, ki byen edike, yon moun de valè. Se yon moun ki gen anpil a ofri. Èske w konprann sa m vle di w lan Sexy Lili? Se pou sa w al lekòl. Konprann? Pou met tèt ou an valè. Se pou sa w al lekòl. Kidonk Sexy Lili, li enpòtan pou moun al lekòl paske al lekòl la, se li pral mete w an valè. Li pral fè moun respekte w. Popo pou yo? M pa t ba w sa non popo pou yo. Ou menm tout gen tout diskou oral sa yo popo pou yo. Ebyen kò bòzò. On pakèt bagay ou mete popo pou yo. Pakèt disètasyon oral w ap voye monte la popo pou yo. Hein? Ebyen se sa k fè yo di w konsa, vakabon sou aparans. Antouka popo pou yo, felisitasyon popo pou yo. Felisitasyon. Felisitasyon. Enben mezanmi, ann montre ke n t al lekòl, n ap montre yon ti chante lekòl. Enben mezanmi, pou n montre ke n te pase lekòl, nou ta chante yon ti chante. Ki n ta chante la? Tantan Bouki. Tantan Bouki, tantan Bouki, tanme Bouki. Ou konnen, ou konnen m pa gen sa avè w. Ou konnen se tantan Bouki ou ye vre, tantan Bouki. Ah, ou wè bèl leson w sot tire atravè videyo sa? Ah wi Sexy Lili, pa neglije pataje videyo konpè yo sou Facebook, sou WhatsApp, sou YouTube. Mèsi Créole Magazine. Se sa l ye wi, Kòkò Bòzò pale wi, se sa l ye tout moun like bagay yo, pataje bagay yo pou kapab sipòte Kòkò Bòzò and popo pou yo. Oh! Papa Lougra! Kote w prale w prese konsa? Oh oh, ou pa konnen Créole Magazine gon talan cho? Talan cho? Egzakteman! Sa k talan cho a pè Malbougra? Kèlkeswa, ou rapè, ou DJ, ou chante konpa, ou powèt, ou fè tout bagay depi w gen talan, al nan talan cho. Men kòman y ap òganize menm? Kòman enskripsyon an ye menm? Ah, pa gen afè de enskripsyon, se odisyon y ap pase, y ap fè odisyon chak mwa. Chak mwa? Egzakteman. Pè Malbougra, mwen menm mwen pami lòt revèl, m pa ka pa chanpyon. Men radòt! Wi, m pa ka pa chanpyon. Epi gade, m konn lòk se, m gon jan m bagay pè Malbougra, epi m rale, se, eh, eh, ou konn sa m vle di w la, lòk m ye wi. Rete! A vle di nan kouch pa m nan, m pa ka pa chanpyon. Ou pa ka pa nan talan cho non. Sa pè Malbougra? M vòlò. Men, anpa m ann ale. Mesye, tèl mwen non, tèl mwen non. Kisa gen? Se nan talan cho a m prale la wi. Ah, ou konn bagay la tou? Wi, nan Créole Magazine. Ah, m ann ale non, gason, nouvèl la gentan rive. Ki pa konn pa sa non? Fò mande kisa l pral fè tou. Bon, talè. On granmoun latranblad tankou w, kisa w konn fè? Wi. Oh, mwen depoze. M konn fè defi, wi. Ou konn fè defi? Wi, se yon talan m ye, wi. Pral pase odisyon. Wè, pase lodisyon. Vole nan tou sa. Ankò sa m pa ka fè a la? Ey, vole. Wè, wè, vole ladan. Ou konnen sa m pa ka fè a la? Men ale non. Woy! Mesye, ban mwen ti men non. Ki bò? Mesye, gade yon talan. Kote w prale? Men pa ban mwen ti men non pou m ka soti. Kote w prale? Nan talan cho. Nan talan cho? Wi. E pou w pa ka monte la? Ban mwen ti men non, silvouplè. Bon, la se yon talan frèt radòtè. Lè m rive m ap monte. Ret la. Ret la. Ala mesye. Kache. Lè w pase la bon nouvèl. Lè w pase la bon nouvèl. Pou plis enfòmasyon, ou kapab kontakte nou nan nimewo sa yo, 22 28 17 86, sou WhatsApp se 49 05 08 60, email creolemagazine@gmail.com. Talan Show, li fèt pou tout moun. Vin patisipe. Si w bliye non m, rele menm ka.